tèlman chè konpè. Menm pen yo redwi. Konpè, si pen yo redwi, ou wè sa, 6 goud m achte l konpè, ou wè jan yo redwi l nèt. Lontan la, yo gwo bagay, yo long. Gwo bagay, yo tèlman long, yo sanble bagèt 2 p 2. Mwen menm tou wi. Yo, depi granm maten baz, mwen menm yon dlo bouyi mete sou dife a baz, anyen non. An palan de sa menn, w a tande gon maladi. An palan de sa menn, w a tande gon maladi k vini menn. Wi menn, m tande konowa vini menn. Wi menn, konowa, e kon a rele l kowona, w a tande depi moun estène sou ou frè m. E jeto frè m. Jeto wi. Arete non baz, gade misye. Ann pran la non papa, ann gad sa n ka fè ladann la menn. M pa gen anyen pou m manje. Lavi a di m. La men yon maladi deyò a la k rele kowonaviris. Menm dlo m pa gen pou m benyen, menm dan m pa bwose. Èske pa e sa m ap pran pou m ye? M pa gen pou m bay papa. Maladi a fini avè m. M ap gad bwal devan. Kòm yo di mach chaje pa dòmi san soupe, m a gad sa m fè. Oh! An pa mennen dwat manje la? Wi. Oh, myèl ladan. Oh, chè, oh. Oh, men ak gen la, ak gen la, ak gen la. Pa bay la, pa bay la menm kounya baz. Non, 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 kore li ye baz, kore. Kore. Mwen menm la. An jete! Mwen pran kouraj, banm de grangou la.